Prezidan Cantave mete l kòm ajan prezidan Jovenel, li mete l kòm sekirite prezidan Jovenel, li bliye si se li ki prezidan Sena de la Repiblik la, dezyèm pèsonalite sur le plan politique. Donk, il est temps, il est temps. Nou di l, nou ekri l, lan tohu-bohu sa a, lan pwoblèm sa a, donk fòk gon chita pale ki fèt avèk tou lè senatè pou ansanm nou konnen kisa ke n ap fè avèk peyi sa a. Paske li pa posib pou sa k ap fèt la, pou pèsonn, okenn fòs anndan peyi a, okenn sektè anndan peyi a, yo pa di prezidan Jovenel ase. Yo pa di prezidan Jovenel sa l ap fè a, peyi a pa kapab asepte sa pou li. Donk nou mande popilasyon an pou l kanpe. Èske y ap tann bèl mèvèy? Èske y ap tann de twa moun mouri? Èske y ap tann de twa senatè mouri? E se lè sa a y a entèveni? Donk il est temps, paske nou menm nou di nou pa ka bay vòlè kabrit prezidan pou nou bay vòlè kabrit premye minis. Donk nou mande minis yo, madan minis yo, mari minis yo, pitit minis yo, gade youn lan je pou nou wè si sa a li kapab fèt anndan peyi a. E se lan sans sa a nou menm, senatè de lopozisyon, nou kanpe. Paske sur le plan légal, sur le plan légal, gen yon rekou an kasasyon, pouvwa a reponn, enben, fò kou de kasasyon li vide litij la. Toutotan l pa fè l. Donk, sè ke premye minis lan, si n ta pran l sèlman sou plan sa a, li pa gen dechaj. Donk, sa l ap vin fè la? Donk, m mande tout fòs anndan peyi a, tout fòs moral anndan peyi yo, pitit, manman, mari, madanm, tout an jeneral, fò nou kòmanse pale, paske l pa posib, nou gen pitit nou ki etidye aletranje, n ap swiv tout politik k ap fèt an Frans, k ap fèt o Kanada, k ap fèt Ozetazini, nan tout peyi yo, nou konnen bagay yo pa konn fèt konsa. Depi yon moun yo soupsone w, enben fò w kanpe. Lè yo lave w, lè sa a w a konn sa w ap fè. Gen twòp egzanp ki pase atravè lemonn pou nou menm nou aksepte sa. Donk se sa nou menm n ap defann la. Ou anonse gen kòb Axel k ap bay pou vin asasinen kèk senatè de la Repiblik. Ou menm antanke senatè. Mwen bay, mwen bay, mwen bay, mwen di se lan otèl Karibe m bay dè non e m mande Evens Paul pou l rele Ronald Demiza. Kòm se lan pati ke l, lan pati pa l la l ye pou l di misye sa l ap fè konsa. M di Chantal, Jantal, m di Eude Lajoie. Donk atansyon, e m di ki kote moun yo y ap bay kòb la, si nou vle al verifye, nou ka verifye. Bann senatè de lopozisyon, ki dispozisyon nou pran? Bon, dispozisyon nou pran, se dispozisyon ke nou wè la. Bernard, Bernard, kiyès k ap bay, kiyès senatè a di k ap bay kòb la? Nou kanpe pou n ap defann lalwa. Bernard, kiyès senatè a di k ap bay kòb la? Donk, se gouvènman an, se premye minis lan, se minis Demeza, se minis Demeza, Ronald Demeza de KID ki ap bay lajan an avèk Eude Chantal k ap bay lajan an avèk Eude Lajoie k ap bay kòb la. Nou konn tout ekip malfra sa yo, nou konnen yo, nou konn nan ki sektè yo apateni, nou konn ki kote yo ye, se yo k ap bay e militan. Ou gon ide de ki kote, senatè? Ou gon ide de ki kote y ap bay kòb la? Ou gon ide, senatè? Nan otèl, Otèl Karibe. Otèl Karibe, dakò. Ok, dakò, senatè. Dakò, mèsi. N ap kenbe kontak. E bon, m al gade ki. E toutalè, toutalè, rete avè nou la, ou mèt rete sou liy nan. Fò rete sou liy nan la, ban m gade ki kote Eude Lajoie twouve l tou nan moman an, paske senatè a raple gon lajan k ap bay la. Eude Lajoie, kòman w ye? Ou an dirèk avèk nou la sou Radyo Mega. Wi, wi, Sedme Salomon, bonjou, bonjou tout oditè, oditris Mega FM. Eude Lajoie, ou twouve w ki kote la kounye a? Non, kounye a la mwen menm, mwen, m ap swiv emisyon an, mwen lakay mwen, m ap prepare m pou m deplase, pou m al nan biwo. Ok. Men senatè Sorel Jacinthe di la w ap bay kòb la, e ou gen lajan nan men w w ap bay. Senatè Sorel Jacinthe se yon fasè. Se yon ti kriye, se yon egri, se yon san skripil, se bèf chen Boulos ke l ye, a tout lòt 11 senatè opozisyon yo, se bèf chen Boulos yo ye, paske nan moman sa se lakay mwen m ye, m ap prepare m pou m sòti, e senatè Sorel Jacinthe, Se regrèt li regrèt ministè komès ke prezidan Jovenel pran nan men l, paske li pa gen espas pou l kontinye piye, pou l kontinye vòlè. Sa vle di Jorèl, Sorel Jacinthe vle mete tout moun nan dimansyon l, misye bliye tou antwot li se bèf chenn Boulos ansanm avèk Patrice Dumont, ansanm avèk Youri Latortue, tout lòt senatè nan opozisyon yo, e ke misye bliye si l gen krim sou do l tou. Premye eleksyon misye pou depite nan peyi l, nèg ki te pi fò lakay li, pandan l pral enskri nan eleksyon an, Sorel Jacinthe te fè konplo yo te touye misye, pandan l ta pral enskri pou l te kandida W ap pale de kiyès? W ap pale de kiyès la, Ed Lajoie? Nòmalman, Salomon Sedme, jodi an mwen panse nan sa peyi an ye an, se pa de fasè, de sans scrupule, de vasiyan tankwè Sorel Jacinthe ki pa janm gon pozisyon fiks, epi jodi a ki prè pou l kraze peyi a avèk tout enpostè parèy li yo paske prezidan Jovenel Moïse pa kontinye ba li ministè di komès pou l vòlè, alò se sa k fè l gen konpòtman sa. Sorel Jacinthe se pa yon òm de konviksyon, se yon òm de men, jan m di w lan, se bèf chenn Boulos mesye sa yo transfòme yo jodi an, e malerezman tou pou lapolitik, lè nou wè jodi an se Reginald Boulos ki chèf opozisyon politik peyi an. M panse sa tris anpil. Dakò. E Wi, wi. E ban m gade avèk ou la, pale fèt, nou konnen Fritz William Michel maten an vè lè 8 è, li ta dwe deja prezan nan Sena Repiblik lan pou kapab al patisipe nan seyans ratifikasyon enonse politik jeneral li. Ki sipò n prevwa ba li? Bon, tande pou wè, men jodi an nan sa nou ye la, li plis ke on chèf de gouvèneman. M panse nou nan on peyi ki pa kapab ankò. Pandan mesye yo ap kraze peyi a Salomon Sedney, maten an pitit pa yo al lekòl san kè kase aletranje. M panse se la pou peyi a konsyantize li pou l pran ak. Alò mwen menm mwen panse ke peyi a pa ka kontinye ap soufri 7 mwa nan yon enpas gouvènmantal e se pou n di se depi 6, 7, 8 fevriye 2018 peyi a sanse pa dirije jan l te dwe dirije avèk yon egzekitif fò bisefal. Alò nou menm nou panse jodi a se yon kondisyon sine qua non, malgre tout sa Boulos fè pou l retire lòk la nan lari an, pou l transpòte l anndan Sena atravè bèf chenn li yo, tankou Patrice Dumont jan m toujou site non yo an. Alò mwen menm mwen panse jodi a, kòm menm jan chanm depite an te fè l, seyans lan dwe fèt nan Sena e ke si Sena pa vle Premye minis Fritz William Michel, yo ap ba sèlman ka ba li on vòt de non konfyans atravèk enonse deklarasyon politik jeneral li an. Men rete bloke di seyans pa ka fèt, se pa la la fòmil, se pèp ayisyen an, se Leta ki pa fonksyone lè konsa, e lè sa se plis antrav, se plis pwoblèm, pa gen okenn enstitisyon ki ka adrese anyen kòm pwoblèm. E answit, m ap fini pou m di nou gen yon gouvènman demisyonè, m panse afè kourant sa li likide two lontan, e malerezman gen de minis di gouvènman demisyonè k ap finanse lari an tou, pou ta gen brigandaj pou seyans pa fèt paske yo konfòtab malgre yo ap likide afè kourant sa pa anpeche yo kontinye vòlè tou. Mande w sa kounye a, Edlajoie, pa le fèt ke jodi an se lendi, nou konnen lè lendi pa gen seyans òdinèman nan Sena Repiblik la, pa de konferans dè prezidan an. Jodi an, prezidan Sena kanmenm li fikse yon seyans ratifikasyon enonse politik jeneral Fritz William Michel, e se sa E senatè opozisyon la y ap defann 1 pa t gen konferans dè prezidan pou te kapab statye sou seyans sa k ap fèt lan. Epi gen yon bann dispozisyon k pran tou kote prezidan sena te mande avèk lapolis pou ke yo kapab pran kontwòl anba a. E ofèt lapolis oblije kite espas anba a. Kòman w konprann dat jodi an tou pou kapab fè seyans sou ratifikasyon enonse politik jeneral premye minis lan? Nòmalman Salomon, mwen pa palemantè, m pa metrize byen règleman enteryè sena ki sa l di, men sèl sa m genyen se on seyans ki ta sanse. an kontinyasyon, seyans lan te kòmanse deja. Se nan brigandaj bèf chenn Boulos yo ki fè l pa t gentan oke. Alò mwen menm sa m panse ke si prezidan Cantave pa t gen pwovizyon legal pou l te mete seyans lan pou jodi an, prezidan Cantave pa fou, li pa sou, m pa kwè l t ap mete seyans lan, se paske l konnen l gen pwovizyon pou sa, gen posiblite pou seyans lan te fèt. Alò, ankò yn fwa nou di se pou n ale odela tou de regleman enteryè yo, nou di se yon peyi ki pa ka ki pa ka kontinye ap viv jan l ap viv lan, se yon peyi nou pa ka bay, nou pa kapab prime la la délinquance sur le bon droit. Alò nan sans sa nou menm n ap mande mesye yo ankò yn fwa si tout fwa vrèman ke Premye minis Fritz William Michel ke yo gen pwoblèm avèk li menm jan Yo di misye pa gen dechaj. Dosye Fritz William Michel menm jan yo te eseye mete dosye sou li deja e ke li mete senatè kòwonpi an, senatè asasen an, ki pi gwo kòwonpi k gen nan sosyete a, men chak semèn li gen yon skandal li vle soulve nan peyi a pa rapò a kòripsyon. Mwen menm pou jan m wè senatè kòwonpi sa, bèf chen Boulos sa lèd, tèlman misye enplike nan yon seri de vye deriv, de vye konbin nan sosyete a, lanmò frè Izmery yo, lanmò pè Vincent, lanmò senatè Limage nan Latibonit, paralizi depite Levaillant Louis-Jeune nan Dedun. Epi pou wè se Youri Latortue kòm enpostè k ap kontinye parèt nan vizaj moun pou l ap pale. Finalman peyi sa pa gen chans. E ankò yn fwa nou panse Salomon Sidney e tout oditè, oditris Mega FM k ap tande nou maten an, nou panse ke peyi a pa kapab soufri ankò, si moun yo pa gen nan politik avèk moun, fòk yo al lekòl, faudrait-il que se gouvènman ki pou ki pou ki pou enfime ou konfime pa sena repiblik lan pou l kapab jwenn benediksyon l pou l al pran rèn peyi an. Enben mwen menm mwen panse jodi an tout pale anpil yo sa rantre nan konplo Reginald Boulos ki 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 fin akonpli on pil krim finansye e ekonomik sou do peyi a, sou do pèp ayisyen an, epi jodi a ki konprann li kapab fè tout politisyen, tout pati politik, li te mèt te Fusion, li te mèt te OPL, li te mèt te MOPOD, li te mèt Pitit Desalin, yo tout se pou bèf chenn li sèvi avèk yo e ke pou anpeche peyi a avanse, pou anpeche peyi a konnen de meyè jou, konnen de jou meyè. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Edda Joie. Mèsi bokou. N a pral retounen nan paleman avèk kolaboratè nou Bana Daniel ki li menm twouve l egzakteman nan paleman pou kapab pèmèt nou konnen kòman sitiyasyon ap evolye nan Sena Repiblik lan. Sitiyasyon an parèt konplike dayè. Anndan gentan chaje avèk militan kontrèman avèk anons ki te fèt pa prezidan Sena Carl Murat Cantave gentan genyen Ajan udmo CIMOC t anndan oblije vide lè lye kidonk yo oblije kite espas paleman an sou demand senatè yo. Kidonk sitiyasyon kòmanse parèt konplike pou prezidan Sena Carl Murat Cantave. N ap fè kontak avèk li men trè difisil pou nou kapab jwenn prezidan Sena Carl Murat Cantave ki ta kapab fon ti pale avèk nou pa rapò avèk ansanm dispozisyon ki te anonse yè pou te kapab fasilite seyans sa òganize nan Sena Repiblik lan. N a pral, jan m di an, ale nan paleman an, piske gen kolaboratè nou tou, Romanes Samedi, ki pral rive an ranfò avèk kolaboratè nou Bana Daniel. N ap gen pou nou kapab gen tout presizyon. Nou p ap rate anyen, anyen, anyen nan kad seyans k ap dewoule anba. N ap gen tou pou nou kapab fon kout pye nan depatman Latibonit peyi an, piske senatè Latortue te anonse yè, Ebyen Latibonit, Senmak, tout kote sa yo ap lòk apati jodi an. N a pral gon ide pou nou kapab konnen kòman zòn sa yo yo menm yo reveye pou maten an aprè. deklarasyon senatè Latortue ki te bay garanti, ebyen, y ap rive finalman lòk kesyon depatman Latibonit peyi an. Bana Daniel, n ap fè kontak avèk ou. Bana Daniel, mete w disponib pou nou kapab pale avèk ou. Antretan, n ap mande avèk tout kolaboratè nou yo toupatou atravè peyi an pou yo kapab kòmanse ba nou yon ide de kòman zòn yo ap evolye nan moman n ap pale a la, piske jodi an se lendi, se dezyèm semèn ouvèti lekòl la. N ap pral gade kòman sa ye nan lari an, èske aktivite eskolè yo ap pran maten an, kòman sa ye, èske trafik lan li o randevou maten an, kòman lari an, èske gen kawotchou k ap boule, èske gen barikad, ki kote, n ap gen tout presizyon maten avèk diferan kolaboratè nou yo ki mobilize atravè tout peyi a pou kapab pote ba ou tout sa ki gen rapò avèk kesyon enfòmasyon. Antretan, n ap prale ki kote? N ap pral rejwenn kolaboratè nou Banat, se sa? Banat Daniel, jan nou te pwomèt li, pou nou kapab pale avèk li, pou nou konnen èske sitiyasyon an evolye o nivo de paleman an, piske l deja fè 8 è mwen 20. A 8 è mwen 20, ta dwe kòmanse gen preparatif, preparatif yo ta dwe deja nan yon nivo trè avanse pou kapab pèmèt seyans sa li fèt anba a nan Sena Repiblik la, paske randevou se te 8 è maten an de trè to, kote ekip egzekitif la ap tann avèk anpil enpasyans yon ratifikasyon enonse politik jeneral Fritz William Michel ki pral fasilite prezidan an kapab patisipe nan asanble Nasyonzini k ap gen pou kapab dewoule nan vil New York. E rapidman nou avèk kolaboratè nou Banat Daniel. Banat, ou ankò nan Sena Repiblik lan, kòman sitiyasyon ap evolye? Rapidman dekri sitiyasyon an pou nou nan moman an. Ebyen, genyen militan yo kòmanse a lechofman. Radio Mega. Kòmanse a lechofman. Enfen, sèten sè ke Salomon, sal seyans lan, e talè a nou t al eseye gade kijan sa ye, plizyè manm de laprès, epi senatè Don Kato t ap tante al gade èske pa gen ti bagay k ap fèt san ke yo pa okouran. Enben, lè n rive nan pòt antre a, genyen yon bagay ki atè a ki gen odè matyè fekal, nou pa ka di se matyè fekal paske li vrèman likid, devan tou de pòt antre nan sal seyans yo. Epi lè nou ale nan, nou kapab di, salon diplomatik lan, kote yo ta dwe resevwa kabinè ministeryèl la, egzakteman, genyen yon vit ki kase. E nou remake menm likid sa a, ankò yon fwa, ni devan pòt la, ni anndan salon diplomatik la. Sa vle di, si w kanpe la, w p ap ka respire, tèlman odè a li vrèman, vrèman dezagreyab, e li bay odè matyè fekal. Sa vle di, sitiyasyon an li vrèman konplike pou petèt nou pa wè menajè a tou, fò n ta di, k ap vin prepare sal seyans lan. E fò m di w bagay la, li konplike. Nou wè senatè Calme ak k ap vin anfas nou la, èske nou ka pale avè l? E ta se a plizyè tantativ. Bon, depi lè n ap. Radio Mega. Fon tantativ di senatè se Radio Mega. Ann eseye rapidman gade si nou ka fon ti pale avèk li, Banat. Wi, nou fè tantativ la, sa fè katriyèm repriz. Depi nou wè laprès li retounen. Non, kounye a sa ki vle, si se ajan sekirite li yo k anpeche ni vle, si oubyen senatè a pa vle pale. Non, li gen sèlman yon sèl ajan sekirite avè l. Li pa vle pale, li pa vle pale. Se li, se li. Depi nou wè nou, li kase tèt tounen. Ah, ok, dakò, paske m ap eseye fè kontak avèk li la, telefòn nan sone, m poko ka jwenn li. Sa vle di, Banat, moun k ap tann ou la, ofèt, ou di gen de likid ke nou konstate ki anba nan espas yo, tankou sal seyans lan, e salon diplomatik kote yo ta dwe resevwa kabinè ministeryèl lan, ou wè likid la, ou wè li ba w yon sant matyè fekal. Kidonk, sa moun yo ta kapab rele twalèt la. Egzakteman, Salomon. Ok. Ou di m militan ap chofe. Ki kote, anndan ou deyò a? Non, se devan biwo, deyò a, devan biwo, e nou kapab di kèk senatè, pa egzanp, biwo senatè Sorel Jacinthe, biwo, nou kapab di Don Kato, di nan andwa abityèl yo, kote yo konn ye a. M pa konnen, ou ka petèt pa konn biwo chak nèg yo anba a, si w pa akredite anba l ka trè difisil pou konnen. Men antretan ban m di w, paske kanmenm lapolis te deja anndan, te gen IDMO, te gen CIMO, yo te sòti talè an. Èske sa rive mesye yo tou ret deyò, pa antre ditou ankò, oubyen èske sa rive ke yo retounen? Kisa w ka di? Non, CIMO yo pa retounen. CIMO yo pa retounen. Jan n te di l lan, se toujou sèlman dè ajan udmo. Udmo sa yo ki se kèk atache dè senatè ki la sèlman, men CIMO yo pa retounen. Ok, Banat, men kounye a, an tèm de senatè, efektif, ou gen kontwòl konbyen senatè k anba a? Nou poko ka bay yon efektif paske nou plis wè, aprè senatè Calme ak Cantave nou wè nan majorite a, se plis senatè de lopozisyon nou remake la. Pa egzanp, jan n te di an, nou te wè Sorel Jacinthe, nou wè Youri Latortue, Don Kato, se moun sa yo je nou tonbe sou yo deja. Si gen lòt, yo gen dwa nan biwo yo, men yo pa sou lakou a. Se moun sa yo je nou tonbe sou yo. E pou le moman devan palman an, ou pa gen kontwòl devan. Non, m pral fè yon sòti pou m al gade kòman devan ye. Non, pa soti nèt non, yo ka pa kite w antre. E ou ka rete devan baryè prensipal la, jete yon koudèy pou wè. Pa soti nèt, oke? E an atandan kolaboratè nou Romanès Samedi rejwenn nou, pa soti nèt, ou mèt toujou rete anndan, men ou ka fè yon ti koudèy pandan w nan baryè prensipal la, w ap gen kontwòl devan. Ok, w ap gen kontwòl devan, eseye fè sa pou nou kapab gade kòman sitiyasyon an ye nan moman n ap pale a la. E Bana Daniel, n ap refè kontak toutalè, ok, n ap refè kontak toutalè, w mèt fè yon ti vire, obsève pou nou, pou nou kapab gade kòman sitiyasyon ap evolye. Nou pral ki kote la? Nou pral Mirebalais. Nou pral Mibalais avèk Néhémie Joseph. Nou pral Mibalais avèk Néhémie Joseph, yon kouvèti trè espesyal, trè espesyal jodi an la, e Pierre, n ap pral pèmèt ke moun yo gen tout enfòmasyon tout kote e egzakteman o moman kote aksyon ap pase a. Efektivman, Salomon se bèl prale Mirebalais, piske Néhémie aprann nou zòn plas piblik Mirebalais la, gen anpil wòch k ap tire alandwa de machin, moun k ap pase. Néhémie Joseph, ou sou plas, ou sou plas piblik la, di nou kòman sa ye an detay. Bagay la li yon ti jan konplike, li yon ti jan konplike, men avan nou vini sou plas piblik lan, n ap siyale pou tout oditwa yo, mesye yo jwenn yon machin, yo jwenn yon machin bwat, kontrèman e dèyè kwa yo kwaze l, sa vle di wout dèyè kwa li pratikman enposib la, donk yo kwaze yon machin. Donk ou konnen ke gare wotyè lan se dèyè kwa li ye, tout machin beladè, machin laskawobak, machin miranbalè, donk piske wòch a boutèy t ap tire, yo pa t ka pase, enben yo te vin kanpe sou plas piblik lan. Yo te vin kanpe sou plas piblik lan. Donk nan moman n ap pale la a, yon moun k ap fè plas piblik Mibalè a evite, paske gen anpil wòch a boutèy k ap tire, tout machin sa yo oblije evakye. Donk nou te remake bakòp lapolis lan ki te sòti, oke, ki te sòti, e ki sòti la a, donk yo pa, yo poko fè izaj de gaz, piske yo pa wè kote boutèy sa yo ap sòti. Donk mwen menm tou, mwen oblije ekate kote m te ye an, piske se nan machin ke m ye, m oblije ekate sa kouri, men n ap siyale lekòl nou remake ki fè lekòl yo. Donk gen Sen Pyè, timidman, gen de elèv k ap vini nan Sen Pyè nan moman ke n ap pale la. Donk gen kay mè a tou de twa elèv ki pase, gen lòt lekòl, gen Advantis. Donk lekòl sa yo, yo menm, yo ouvè pòt yo e nou remake sou zye nou de twa elèv ki vini lekòl. Men sou plas piblik la, jan nou di an, donk machin yo ki te vin kanpe talè a, te siyale machin yo ki te vin kanpe. Donk nan moman ke n ap pale la, plas la blanch. Plas la blanch, lè moto yo fè kouri, plas la blanch. Men n ap siyale tou, edh fèk pran kouran an. Donk, w a konprann sa sa vle di. Lè edh pran kouran an, donk se pou pèp la ka pa tande nouvèl. Fòk edh. F, Néhémie, tande nou non, kiyès moun sa yo ki ap tire kout wòch, k ap lanse kout wòch sou plas la? Kiyès yo egzakteman? Ou idantifye kiyès yo ye? Donk, se yon santèn de jèn gason, donk yo bare figi yo, ou pa vrèman ka idantifye yo, ou pa vrèman ka idantifye yo. Ou pa vrèman ka idantifye yo, Blaise. Men mwen menm tou, m oblije ap mete m alakouvè. Donk, se de boutèy tou k ap sòti nan plizyè direksyon, ke w pa ka wè kot direksyon kote boutèy sa yo, wòch sa yo menm y ap tire. Donk, toutalè an, e lè m te fin pale a, m te kwaze avèk yo. Se de moun ki, bon, m pa di kagoule, men ki mare vizaj yo, se pa de moun ke w ka idantifye. Men sof ke nou konnen opozisyon Mirebalais an, se pratikman twa ka Mibalè ki ladan l. Donk, lè w pran Robinson Mazarin, lè w pran Larè, lè w pran Jean Jean, lè w pran Abondakò, Huguens Abondakò, nou pa remake yo. Nou pa remake yo, men se de jèn gason ki estime ke lavi an pa bon pou yo. Donk, yo kòmanse mouvman nan Mirebalais. Néhémie, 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 rapidman, Néhémie, rapidman, di nou, pa le fèt ke l fè deja 7 è avèk 45 bòn minit, di nou kòman sa ye o nivo de Mibalè, pou kesyon lekòl la, aktivite yo, kòman sa ye? Li konplike, awolon plas la. Néhémie pa tande nou, Néhémie pa tande nou, ann refè kontak avèk Néhémie, n ap tounen avèk Néhémie. N ap refè kontak avèk Néhémie Joseph pou nou kapab gen yon ide de kòman aktivite yo ye Mibalè. Èske sa rive, èske sa rive finalman aktivite yo tankou lekòl, tankou komès lan, kòman sa ye pou aktivite yo? N ap gen pou nou kapab gade sa rapid avèk Néhémie Joseph ki twouve l nan Mirebalais, ki li menm ta kapab pèmèt rapidman nou gen yon ide de kòman zòn sa li menm li ye. Men pou le moman, misye pale de yon kote la genyen yon kamyon, mesye yo sezi kle kamyon an, kote kamyon sa li an kwa nan moman n ap pale. N ap gen pou nou kapab ann refè kontak avèk Néhémie ankò. Ann refè sa. rapid pou nou kapab gon ide. N ap gen pou nou kapab retounen nan paleman toutalè 8 è mwen 12. Lè deja kote tout senatè ta dwe kòmanse deja rive. Apèl nominal ta dwe kòmanse ap prepare pou fèt pou kapab konstate èske gen kowòm, men jiska prezan sitiyasyon parèt trè tandi o nivo de Sena. Néhémie, rapidman nou retounen avèk ou Néhémie, di nou pa le fèt li fè deja 8 è mwen 12, lekòl la kòman sa ye, lòt aktivite tankou aktivite komèsyal yo, enstitisyon piblik yo, kòman sa ye pou Mibalè? Bon, e, wi, bon, apèl la te koupe, donk sa pa sòti bò kote nou. Men n ap rapidman jis di ke, Salomon Sedmé, pou aktivite, an ta di komès yo, gen de twa machin, piske jodi an se mache nan Labasti, jodi a se lendi se mache nan Labasti, donk wout Labasti a se wout pou ale Pòtoprens lan. Donk gen anpil machin ki te tante ale nan Labasti, yo fè yo tounen, se sa n t ap di an, piske dèyè kwa gon machin ki kwaze, e answit gen boutèy a wòch k ap tire, donk yo tounen, machin sa yo, yo retounen nan moman ke n ap pale la. Pou lekòl la, se jan nou di w lan, nou ka kontwole sou dwèt. Se Sen Pyè ki louvri la, de twa elèv frekante li, gen lekòl kay pè a tou lòt bò latè, de twa elèv ki frekante li, gen lekòl advantis lan, gen de twa elèv ki frekante li, men kontrèman avèk elèv ou konn jwenn an grand majorite nan lari, li pa konsa, li pa konsa. Apre sa, chofè moto yo ap travay nòmalman. Donk, gen de twa moto nou remake k ap pote elèv ale, men n ap di yo evite fè wout plas piblik lan, paske gen de boutèy a wòch k ap tire sou plas piblik lan e nan zòn sa. Pou aktivite komès lan, ban n ta di ke an pati, li pratikman paralize, paske gen de machin, gen de machann ki te tante ale nan mache yo, yo pa kapab, paske gen plizyè kote ki sanse bloke, yo retounen. Men gen de machin nou remake sou zye nou la tou ki yo menm chaje epi ki kanpe k ap tann sitiyasyon an bese, bese. Se konsa sitiyasyon an ye nan Mirebalais Salomon. Vwala, mèsi anpil kolaboratè nou Néhémie Joseph Salomon kote n prale, nou ta dwe rive Gonayiv oubyen Okay. N ap pral Gonayiv, n ap pral Okay, men nou konnen n ap fè ekilib lan, n ap pèmèt tout moun reyaji oka ou gen de moun ki deside pou kapab reyaji. Rapidman nou gen senatè Jean Rigaud Belizaire ke nou t ap fè kontak avèk li, ki finalman an liy avèk nou. Senatè Belizaire, bonjou, kòman w ye? Bonjou Salomon, bonjou popilasyon Grandans. Radio Mega. Senatè w avè nou? Wi, m avèk ou. Dakò, senatè, ou ki kote la kounye a? M egzakteman nan Sena Repiblik la. Ou nan Sena Repiblik la, paske gen jounalis ap chèche nou la poko ka wè nou. Vrè, pwobableman ou nan biwo w. Non, nou nan sal polivalant la, nan kafeterya Sena Repiblik la. Kafeterya, nou konbyen k la kounye a? A, nou anviwon 8 senatè. Ok, 8 senatè. Senatè Youri Latortue bò kote n nan la. Senatè Latortue fè 9 ki kote w la. Men kounye a m nan gwoup pa w la, gwoup majoritè la nou konbyen k la? Radio Mega. A, nou anviwon 8. Ok, nou konnen kanmenm seyans lan la al pwograme pou maten an gen anpil deba, anpil kontradiksyon la tou, te gen dispozisyon ki te anonse vrè pwobableman pa prezidan sena kòmanse tonbe. Kòman w wè avni seyans lan jodi an? Oh nou menm o nivo de GCEP nou vini pou n vin patisipe lan seyans lan ke nou swete k ap fèt jodi a definitivman pou ke dosye sa a klase on fwa pou tout. Men kòman w wè avni an la senatè pa rapò a reyalite a, jan w gentan ap viv reyalite anba a? Non mwen menm nòmalman wòl mwen antanke Prezidan de la Repiblik se vin patisipe nan seyans, m ap vini e nou swete gen bon deba ki fèt jodi a pou ke finalman popilasyon ayisyèn nan rive edifye e pou ke gen yon vòt ki fèt, swa yon vòt de konfyans oubyen yon vòt de non konfyans. M ap tande senatè Latortue k t ap pale avè nou talè a, vrè pwobableman petèt ou te ka tande l tou, li eksplike ke a oken moman done, Fritz William Michel p ap kapab prezante anba a pa lefèt ke misye gen pwoblèm dechaj. Non, kòlèg Youri Latortue konnen egzakteman pwosedi la e pa sa l ye. Pwosedi la se ke nenpòt ki sitwayen ki chwazi kòm premye minis kapab prezante lan Sena. Men nou menm, nou gen pou n fè deba sou kesyon an, epi yo gen pwouve ke moun nan pa kalifye, lè sa a l ka gen yon vòt de non konfyans. Men kòman w wè konpòteman prezidan Sena a pa rapò avèk ansanm mezi ke l anonse, li mande pakè pou l mobilize sibtiti komisè, pou li mande tou avèk jij de pè pou yo la, li mande avèk lapolis pou ke yo okipe espas paleman an. Kòman w wè inisyativ sa a oubyen demach? Le président du Sénat a la police est responsable de la sécurité des sénateurs, est responsable de la sécurité du bâtiment, est responsable de la séance. La yo pale de vyolasyon. Sa vle di l ka pran tout desizyon ki pou pèmèt gen sekirite. E dayè, sou kesyon lapolis la, m kwè lapolis nasyonal Dayiti pa gen limit, kèlkeswa kote ki nesesè pou lapolis nasyonal bay sekirite, o bezwen, w ap fè apèl li, paske wòl yo se pwoteje e sèvi. La ou pale de vyolasyon, senatè, pa lefèt anba a, li genyen pwòp sekirite pa l ki se egzakteman polis palmantè a. Yo eksplike la gon vyolasyon grav ki fèt pa prezidan sena Kalmi a Kantav e pa la swit talè senatè. Il y a aucune, il y a aucune violation puisque pa gen okenn règleman enteryè ni okenn lwa ki di ke kote de polis palmantè pa ka gen lòt polisye ki vin sekirize paleman. Non men yo soti kanmenm senatè yo oblije soti wi. Ajan Edmond oblije kite anba a. Non, il est de la responsabilité du président du Sénat de décider. Swa l kite polis palmantè oubyen l pa kite, se responsablite l. Men lalwa pa entèdi sa. Ok, sa vle di nou deja anba.